Yon bèl ti madanm ki gen lakay li yon koulèv ak yon manman poul. Li pran swen yo konvenableman. Poul la grandi, koulèv la grandi. Poul la kòmanse ponn. E se la pral gen yon gwo zen ki eklate ant koulèv la e poul la. Pou chak ze poul la ponn, koulèv la bwè ze a. Poul la santi li about ak koulèv la, e l al kote granmoun nan, li di, se ou k mèt kay la, mwen vin pote w plent pou koulèv la. Tanpri, fè l sispann bwè ze m yo. Granmoun nan di, bon, ban m di w yon ti bagay. Èske w imajine ke pwoblèm ou avèk koulèv la konsène m? Poul la vire avèk anpil tristès, epi l di, sèlman, malè pa janm vin pou kò l. Epi, l al kote yon sourit ki nan zòn nan, l di, tande byen, m vin pote w plent pou sa k ap pase lakay lan. Koulèv la bwè ze m yo, granmoun nan refize klase koulèv la nan wòl li. Èske w ka al di manmi pou mwen, pou l fè koulèv la rete nan wòl li, paske mwen menm m p ap kab kontinye kite l bwè ze m yo? Sourit la di, tande byen, wè mwen menm, se nan kay sa m viv. Se la mwen jwenn rès manje pou m manje. Li pa enteresan ditou pou m pral adrese m avèk manmi an, talè konsa, li vide baton sou mwen, li tiye m. Monchè, m pa kwè non, zen ou ma koulèv la konsène m. Li t ap pi enpòtan pou w te chèche yon lòt moun. Manman poul la di, sonje, malè pa janm vin pou kò l. Li vire l ale, tou tris. Sèt fwa si l al kote yon bourik. Li di bourik lan, monchè, m vin kote w la a pou yon pwoblèm ki gen lakay la ant mwen ak koulèv la k ap bwè ze m. Ti madanm nan pa janm deside ranje koze a. Si pa gen anyen k fèt, ap gen malè wi, e malè pa janm vin pou kò l. Al di manman pou mwen, pou l korije koulèv la. Bourik la di, wè mwen menm, manman w deja rayi m. Malgre se li ki mèt mwen, lè w al mete sak pay la sou do m, li sele m, l al nan mache avè m, baton l nan men l, chay la sou do m, l ap ban m baton pou m mache rapid. M pa ka al ogmante pèn mwen avèk li ankò, en. Bagay sa pa konsène m, al dèyè yon lòt moun pou jere dosye w la pou ou. Li di pa gen pwoblèm. Manman poul la di sèlman na sonje malè pa janm vini pou kò l. L al kote yon kòk sèt fwa si di kòk la, tande byen, ou nan lakou a pa vre? Sa k ap pase nan fanmi an konsène w. Al di manman m pou mwen pou l fè koulèv fè respè l, m p ap ka kontinye kite l bwè ze m yo. Mwen di l sa, li pa dakò tande m. Kòk la di, wè mwen menm, e mwen k chante pou manman w reveye lematen. Malgre sa, lè w wè anvi manje vyann li moute l, se anba kou m li met kouto pou l manje. M pa pral pale avè l pou m al mouri anvan lè m. Bagay sa pa konsène m. Parayè, al di yon lòt moun pou jere dosye w la pou ou. Li di, enben pa gen pwoblèm. Sèl bagay m ap raple w, malè pa janm vini pou kò l. E se sèlman yon bon antant ant vwazinaj ki ka pèmèt nou viv byen. Li di pa gen pwoblèm, poul la di pa gen pwoblèm, se ase. Mwen tcheke tout moun anndan lakou a pou m eksplike yo pwoblèm mwen avèk koulèv la. Yo youn pa vle tande m. Mèt kay la pa vle met lòd anndan kay la. Koulèv la pa vle pran konsyans ke li dwe kite ze m yo an repo anndan kay la. Enben kounye a mwen menm m about, m pral fè sa m dwe fè a atò. Li achte yon alimèt, li vini, li di e pa fòt mwen, m pral aji kounye a. Avan manman poul la pase alimèt la, li ekri testaman l. Li di, nou menm k ap vini nan fineray, k ap vin pran lapenn pou sa k ap pase a la a, moun nan zòn yo, mwen te prevwa tout sa k ta pral pase yo la a, e mwen te fè tout sa m te konnen pou sa pa t rive. Te gen yon dezòd anndan kay la, paran an pa t vle pran responsabilite yo malgre m te pale avèk yo. Mwen te jwenn chak manm nan fanmi an pou mwen te di yo men sa k ap pase ant mwen ak koulèv la. Yo youn pa t janm dakò fè sa yo dwe fè a, paske yo tout t ap defann enterè yo. M te toujou di yo ke konsekans lan l ap pou nou tout. Enben, sa n wè k pase a la se rezilta iresponsabilite chak moun anndan fanmi an. E mwen menm, m pa t ka sipòte ankò, menm kan m ap viktim tou, mwen te oblije fè sa m pa t dwe fè a. Men ki koz lanmò tout fanmi sa a. Konbyen fwa, mwen menm ak ou menm, nou kwaze bra nou devan sa k ap pase anndan peyi a paske se pa nou menm ki konsène egzakteman? Konbyen fwa, depi se pa ti frè nou, on fanmi nou yo kidnape, sa pa enterese nou? Depi nan gouvènman an nou gen djòb, nou gen enterè, menm kan l ap kraze peyi a, li bon pou nou nou menm. Depi se pa zòn pa nou an yo pran, depi se pa frè nou, sè nou ke yo pran yo fann vant li pou yo vann ògàn li, sa pa vle di anyen pou nou. Konbyen moun e depi kilè k ap di si nou kontinye kwaze bra nou devan tout sa k ap pase la yo, konsekans lan ofinal l ap pou nou tout? Mwen ka salye pwofesè Michel Soukar nan nivo sa a. E jodi a kisa nou wè? Li klè, au moment où nous parlons, konsekans iresponsabilite nou yo, konsekans movèz aksyon nou yo, konsekans inaksyon nou yo, yo atenn nou tout. Jodi a nou youn pa ka vwayaje kite peyi a. Menm kan te gen ijans. Jodi a nou tout ap mache avèk lawont make nan figi nou, paske nou se Ayisyen. E poutan, te gen posibilite pou sa pa t rive jiske la. E sa k ap pase a la se rezilta iresponsabilite nou tout. Pa gen nou youn ki inosan. Nou tout koupab. E si nou tout pa dakò pran responsabilite nou depi apati de jodi a, e pou n di swa nou dakò fè yon amnisti jeneral, fè yon rekonsilyasyon nasyonal e pran responsabilite nou devan listwa e devan nouvèl jenerasyon yo, n ap plonje nèt. E lè n pral plonje a, se nou tout ki pral plonje. W ap jere non w, pa vre? Ou pa fè politik. Enben, lè Ayiti plonje, w ap san peyi tou. W ap jere enterè w paske w bezwen achte bèl kay, paske w bezwen jwi pouvwa. Lè sa pa bon an, nou tout ap nan kouri. Paske ou pa gen lajan yo pap kidnape w, men ap gon nivo kap rive, yap pran w tou paske ou ka pa gen lajan men w gen lasante e ou gon pakèt ògàn ki bon nan ou. Jodi a fò w pa ta moun sèlman pou ta kab gen souri sou lèv ou, gen lajwa sou vizaj ou lè w gade sitiyasyon peyi Dayiti. Lè w gad nan ki nivo nou rive. E se pa jodi a ni yè depi tout prèv bay se la a nou prale. Medya yo di l, pwofesè yo di l, pèp la di l, viktim yo di l, ni otorite yo, alensta de granmoun nan, ni aktè konsène yo, alensta de koulèv la, ni sektè sou tout sèn lavi nasyonal la, alensta de sourit, de bourik e ot, nou kwaze bra nou. Otorite yo di sa pa konsène yo, koulèv la di l ap kontinye fè mal, aktè yo di y ap jere enterè yo. Enben jodi a konsekans lan li pou nou tout. Èske, kesyon m pou nou, èske n ap kontinye kwaze bra nou devan sa k ap pase anndan peyi Dayiti a? Keswa legliz, sektè vodou a, klas politik la, klas ekonomik lan, klas entelektyèl la, sa yo rele boujwa a, e tout lòt sektè sou sèn lavi nasyonal la, èske n ap kontinye di sa k ap pase la yo pa konsène nou? Malè pa janm vin pou kò l. E se sèl bon antant ant sitwayen anndan yon peyi k ap pèmèt ke yo viv tankou moun e pèmèt yo respekte yo. Sonje sa, malè pa janm vin pou kò l e toujou gon mwayen pou nou evite malè.